Bonjour! Bonjour et fi bonjour! Je suppose ke nou gentan remake ke gen yon chanjman. Se pa set abityèl Les Lundis de Louse la. Poukisa? Se paske jodi a se yon Les Lundis de Louse ki espesyal. Li espesyal paske demen 6 avril ap fè 1 an depi m te kòmanse avèk Les Lundis de Louse. Donk, pour célébrer d'une certaine façon, je voulais fè yon videyo kote m ap reponn kèk kesyon ke mwen resevwa souvan sou Les Lundis de Louse. Bon, mwen konnen ke dabitid mwen pale anpil nan videyo yo. Donk, piske m ap eseye fè videyo sa kout, m pral dirèkteman nan kesyon ke yo te poze yo. An jeneral, mwen resevwa anpil kesyon pou Les Lundis de Louse. Gen anpil moun ki vle konnen yon pakèt bagay. Men pou jodi a, mwen chwazi sèlman 5 oubyen 6 kesyon, e m ap eseye fè vit pou m reponn yo. Premye kesyon, Pourquoi avoir commencé avec les Lundis de Louse? Qu'est-ce qui a motivé les Lundis de Louse? Kesyon an konn prezante sou plizyè fòm, men a la baz, se la menm choz. Poukisa? Poukisa ou fè les Lundis de Louse? Ok. Les Lundis de Louse, je pense que l'idée est née en 2019. Pourquoi? C'est parce que je visitais ma page d'Instagram et je voyais que m pa t gen anpil followers et que j'avais peut-être à peine un millier, je pense. E mwen te remake ke tout moun ki te la yo, swa se te paske yo te konnen m pèsonèlman, oubyen yo te wè, oh, gad yon bèl ti pitit sou Instagram. Et je ne voulais pas être juste une jolie fille sur Instagram, parce que des jolies filles sur Instagram, gen yon pil avèk yon pakèt. Donk, m te vle fè yon bagay ki te itil mwen e ki t ap ka itil moun k ap swiv mwen yo tou. Epi, m t ap chache yon bagay pou m te fè, men m pa t konn kisa pou m te fè. Petite précision à apporter, lè mwen te fèk kòmanse avèk videyo yo, yo potko rele Les Lundis de Louse. Talè m pral eksplike poukisa, donk, presizyon. Aïe, j'ai frappé le micro. Dezyèm kesyon, kisa ki te motive videyo sou devlopman pèsonèl yo? Kisa ki te motive yo? Je pense que l'idée de vidéo, à la base, li te vini paske m te rankontre Wood e ke Wood t al fè foto pou mwen. Epi Wood te kòmanse fè videyo pou un groupe d'amis que nous avions ki te rele Friendly. Epi je me suis rendu compte que, ok, mwen renmen nan videyo. Donc j'ai eu envie de faire des vidéos. Ok, men videyo sou kisa? Videyo sou kisa yo, m panse ke m te fè yon lis de talan, aptitid ke mwen panse ke m genyen, e ladan yo te genyen pale, paske m renmen pale anpil. Men ok, m ap fè videyo kote m ap pale. Men, pale de kisa? E sijè an se Wood ki te vin fè m dekouvri l, paske m te pale de sa avè l, epi li te di m, li te konseye m a la baz pou mwen te fè videyo ki ap pale de sijè aktyalite ki ka enterese jèn yo, epi n ap fè videyo sou yo. Men, m te tande ide an, men nou pa t janm kòmanse. Nou te jis pa janm kòmanse. E se sa ki pral mennen nou nan twazyèm kesyon an, ki se, poukisa sa te pran tout tan sa avan ke m lanse Les Lundis de Louse? Wood te fè m pwopozisyon an, videyo sou sijè ki enterese jenès la, se te pwobableman septanm oubyen oktòb 2019. Or, Les Lundis de Louse kòmanse an avril 2020. Poukisa sa pran tout tan sa? Se paske m pa t janm ka jwenn sijè sou lajenès pou m te pale vre. Epi, au fond, je sentais que ça ne m'intéresse pas tant que ça, parler de sujets qui intéressent les jeunes, sujets d'actualité, paske nenpòt moun te ka annik parèt epi li fè l. Epi, j'en avais parlé avec Wood, je lui avais dit que m pa santi m, m poko ka jwenn sijè daktyalite ki enterese jèn yo. Epi Wood di m konsa ke Wood te gen tandans rele m Doktè Louse. Se pa vre, Wood? Ok. Li te gen tandans rele m Doktè Louse, dèfwa, paske je parlais beaucoup, epi il y avait des situations ke moun te konn kouri pote repons pou yo, mwen menm m te konn renmen apwofondi, un petit peu me faire l'avocat du diable, epi à force qu'il était là à m'appeler Docteur Louse de temps en temps, en décembre, une fois je l'ai vu, et puis on parlait de jalousie. Et puis, il faisait ça pour me remonter le moral, paske li te si ke diskite de sijè sa t ap enterese m vrèman. Epi pandan n ap pale de li, e li di m ankò, Doktè Louse, il avait appelé ses frères, son frère et sa sœur, epi nan apèl videyo a, li di sa se Doktè Louse. Je me suis dit, ok, j'aime bien parler de développement personnel, donk poukisa k fè je fais pas mes vidéos sur ça? Donk se te depi an desanm. Epi je lui ai dit que je voulais parler de la confiance en soi, de l'amour de soi dans mes vidéos. M te menm fè yon plan, men m pa t janm kòmanse avèk videyo jiskaske an avril, je crois que c'était le samedi 4 avril. Wood rele m, se te le dimanche 5 avril, Wood rele m epi li di, bon, Louz Audrey, èske m te di Louz Audrey? Je sais plus. Men il a dit, Louz, swa nou kòmanse avèk videyo demen maten bonè, w ap vin Garth City pou fè videyo yo, swa n ap jis pa janm pale ankò. Donk se te yon presyon ki te fè Les Lundis de Louz kòmanse. Epi, yeah. Vwala. Katriyèm kesyon. Louz André, kijan ou fè pou chwazi sijè yo? Comment est-ce que je choisis mes sujets? Je choisis mes sujets en fonction de twa bagay, mwen panse. Premyèman, se en fonction de eksperyans pèsonèl pa m, ki eksperyans ke mwen te fè, eksperyans lòt moun vin rakonte m, epi anplis, en fonction de refleksyon ke mwen fè avèk sa mwen obsève. Pa egzanp, pandan semèn nan, mwen ka panse avèk yon bagay, epi m analize sijè a nan tèt mwen, m apwofondi l, epi m di, ok, m pral pale de sa. Swa ke m panse m konprann li ase byen, epi m pral pale de li. Donk, se konsa chwa sijè a, li pase. Senkyèm kesyon. Combien de temps cela prend-il pour filmer, pour écrire et filmer tes vidéos? Combien de temps cela prend? Ekri an, sa depan. Gen de sijè ke mwen tèlman alèz ladan yo, swa paske mwen eksperimante l chak jou, oubyen moun vin pale avè m souvan de yo. Donk, ekri an vin parèt fasil, fasil, fasil. Men gen yon seri de lòt sijè tou ki mande anpil rechèch, paske fò m al poze moun kesyon pou m wè kisa yo panse de sa, kijan yo te viv tèl sitiyasyon. Donk, sa varye. Pafwa, yon videyo ka ekri nan 5 minit, 10 minit. M sonje Nouvo Depa te ekri trè rapidman paske m te gen pwoblèm avèk Nouvo Depa, epi m t ap panse avè l, epi l te fèt. Men menm jan tou, gen videyo ki te pran tan. M pa twò sonje ki videyo ki te pran plis tan, men gen videyo ki konn pran tan. E pafwa tou, gen videyo ki pa konn ekri, e lè sa Wood gen pwoblèm avè m, paske lè videyo yo pa ekri, m pale anpil, paske m vle eksplike, m vle klè nan eksplike a. Epi pou filme an, m panse maksimòm tan ke nou pran pou nou filme se 20 minit. Je pense! Èske l konn tout sa? Maksimòm, pi gwo tan. Pi piti tan, se te 8 minit, se te yon videyo ki te kout. M te pratikman pa t pran poz. M te pran yon ti kal poz, m te jis annik lage, et j'ai encore frappé le micro. M te jis lage, men je pense minimum 8, max 25 minit. Ok, Wood di 30 minit. Wood menm anvi di 1 è tan, men se pa vre, se pa vre. Dernière question que j'ai prise, paske m te twouve li vrèman enteresan, se Wood ki te poze l. M sipoze gen lòt moun ki konn poze l tou wi. Se kisa mwen aprann de Les Lundis de Louz? Kisa mwen aprann de Les Lundis de Louz? M aprann anpil, onètman. E a chak fwa ke mwen regade videyo yo ankò, m santi ke gen bagay ke m te bliye, oubyen m gen yon nouvo enfòmasyon ki ajoute sou sijè a. Mwen aprann a gen yon pi bon relasyon avèk tèt mwen, paske pandan m ap pale avèk moun de kijan pou yo gen yon pi bon relasyon avèk tèt yo, avèk lòt moun, mwen menm tou, mwen aprann anpil bagay de Les Lundis de Louz. Mwen vin pi kalm, m vin pi kwè nan tèt mwen, m vin pi renmen tèt mwen pi plis ke jan m te renmen tèt mwen an deja. Wi, Wood. Epi, wi, m aprann, sa amelyore tou ezans ke m te gen pou m pale. Bon, ezans ke m panse ki te la deja, men kounye a m santi m pi alèz ankò plis, plis, plis pou m pale devan kamera. Donk, yeah, Les Lundis de Louz li pote anpil bagay pou mwen. E autre chose ki pa t yon kesyon, men ke m te di m ap reponn nan fen videyo an, se chanjman non Les Lundis de Louz la. À la base, on avait juste commencé avec les vidéos et je n'avais pas de nom. E m pa t vle bay tèt mwen pwoblèm pou non an, paske m te di tèt mwen, si tu t'arrêtes, si ou kanpe, si ou poko kòmanse paske ou wè ou pa gen non, eben, ou ka pa janm kòmanse paske w ap chache non. Donk, pito w kòmanse epi non an vini aprè. Epi avec le temps, j'avais envie d'appeler ça yon ti pale, paske a chak fwa m te konn ap kòmanse videyo yo, m te konn di, jodi a, nou pral fè yon ti pale sou tèl bagay, tèl bagay. Epi quelqu'un a porté à mon attention que y a un jeune homme ki rele Emerson Opon, ki gen yon podcast ki rele On ti pale deja. Epi je me suis dit, zut, pas possible. Epi aprè sa, j'avais envie d'appeler ça Limyè, paske on aime souvent dire que m se yon moun ki pote limyè. Epi, yeah, m te vle rele l Limyè paske m te twouve videyo yo pote limyè, men Wood pa t twò renmen ide a e m te twouve ke non an pa t di ase. Epi, vu que videyo te konn ap fèt chak lendi, e j'ai un cours de marketing ki rele Les Jeudis d'Emilie, sa te motive m, sa te enspire m, epi m te di, ok, on va faire les lundis de Louz. Epi vwala. On jou, se te pa premedite, se on jou m vini epi Wood di, ok, fòk nou gon non. Epi se te ok, Les Lundis de Louse. E m sonje m te fè on fot nan Les Lundis de Louse, m te ekri lundi san S. Mais après, on avait corrigé. Donc, voilà. Une année, cette année, c'est un beau parcours, je dois dire. C'est vraiment un beau parcours. Il y a eu le support de Wood qui a été énorme. Paske Wood ban m tan, li ban m tan, epi li mete konesans li a dispozisyon m pou li fè videyo pou mwen. Epi osi, il y a Gracity, Seigneur. Grâce à Gracity, m te pase yon pakèt set. Genre, videyo te gen plizyè set jiskaske m te resi jwenn yon set m te twouve ki te trè ale avèk pèsonalite m. Donk, Gracity se jis yon espas ki sipè, ki gen de moun ki sipè, paske ce sont des gens créatifs. Et on se sent inspiré, on a envie d'être créatif. Donc, yeah. Et puis ensuite, je suis reconnaissante aux gens qui me suivent epi ki gade videyo yo, ki like yo, ki kòmante, ki pataje. Se sipè paske se gras avèk moun sa yo ke je commence à atteindre plus de gens. Et jusque-là, je pense que je suis très reconnaissante pour les Lundis de Louse. E Wood kòmanse ap fè m siy ke m kòmanse pale twòp e ke videyo an sipoze fini. Donc, j'ai terminé. Et pour terminer, je veux dire que m gen rekonesans a yon pakèt moun. Tout moun ki toujou pran tan pou yo. Les oiseaux viennent de chanter. Tout moun ki toujou pran tan pou yo fè m konnen kisa yo panse, ki opinyon pa yo. Merci beaucoup. Merci, merci. Ah, et mes ongles sont bleus grâce à Brillance. Et j'ai des boucles grâce à Brillance. Et sa fè m raple ke premye videyo ke m te fè pou les Lundis de Louse, j'avais des boucles aussi, sauf que yo pa t osi bèl. Mais bon, voilà. À lundi prochain, lundi prochain, lundi prochain, m pa pral pale de les Lundis de Louse, il y aura un sujet normal comme d'habitude, mais voilà. Je voulais souffler une bougie, mais Wood, ah, Wood pa vle. Bye bye. À lundi prochain.